Aprè tout dispozisyon ke lapolis la te pran pou kadriye zòn metwopolitèn nan e ranfòse prezans nou sou wout Matisan an, yè aprèmidi gen 2 bandi ki atake moun ki t ap pase sou wout la. Lapolis la reyaji e aprè manèv ke yon blende t ap fè, li vin gon pàn mekanik. Malgre tou, polisye yo kontinye riposte sur plas. Nou te voye ranfò atravè plizyè antite pou n ka akonpanye polisye sa yo ki te an difikilte. Kòm bilan, 7 de 8 polisye ki te nan blende a, nou te arive evakye yo. E malerezman, gen yon polisye ki tonbe. Aprè ke li te fè yon detour, e aparaman bandi yo te rekipere l. Nou gen yon lòt polisye ki te pèdi konesans, nou te kondui l lopital, mentnan kounye a eta l stab. Men tou fò n di 7 bandi te stope, plizyè lòt blese, selon enfòmasyon ke nou rekeyi atravè sèvis entelijans nou. Wo kòmandman an adrese senpati l a fanmi polisye a, polisye Exil Michelet. Se te yon polisye modèl, disipline. Li tonbe pandan l ap defann peyi a, pandan l ap defann lapolis la. N ap kontinye fè patwouy sou tout wout Matisan an pou n ka pèmèt ke popilasyon an vake a okipasyon l, ke timoun ka al lekòl, ke biznis ka fonksyone, ke tout moun ka itilize aksè sa. Dispozitif ke n te pran an, li redui, limite kapasite de nwizans de bandi sa yo sou aks Matisan an, bandi sa yo ki jire pou yo teworize lapopilasyon. Nou pral kontinye ranfòse dispozitif de sekirite sou aks sa a. E n ap kontinye fè travay sa a pou n ka trake, arete tout bandi ki te patisipe nan asasina polisye Michelet Exil e pou n ka tradui yo devan lajistis. N ap lanse yon apèl a tout popilasyon an pou nou kontinye apiye polis nou an nan tout efò l ap fè pou l retabli lòd nan tout kominote kote bandi yo panse ke yo ka fè lalwa.